Anfòm, mesye? Bon, m la, bon, m pa fè tèlman tranzaksyon, men m fè dè zefò. Bon, nou fin travay. Par aza, ekilyèman. Nou byen travay. Wi! Vrèman satisfè. Wi! Nou gen kesyon? Nou gen yon kesyon. Ou te mèt pale. Kòman n ap rele albòm nan? Oh, gad yon kesyon. L ap rele 3. Senp kòm bonjou. Oh, 3 paske nou a 3. Tande byen wi peyi a! Yeah, sa ladann tou, but li vle di plis ke sa. Ti John sa nap di yo la ou koupe yo wi. Nou gen yon kesyon tou. Ti John, Ti John, lage kamera! Konbyen trak n ap met sou albòm nan? Atik 1. W ap bay tande 3. Atik 2. W ap bay tande 3. Atik 3. M ap bay tande 3. Pandan 3 fwa. M gen yon lòt kesyon. Gen lòt pawòl toujou. Poukisa se 21 n ap sòti albòm nan fwa sa e pa 3? Ou konn ki atik ki gen nan bagay sa yo? Ou konn sa l ye tou? M ap tande w wi. 2 plis 1. Sa fè 3. Oh, poukisa 9 fwa sa e pa 3? 3 fwa 3. 8. Kounye a, kiyès ki met bagay sa nan tèt ou la? Ok, that's it. Ha! Anfòm? Pa gen lòt kesyon? Non, ditou pa. Ok. Ofèt. Gen lòt pawòl toujou. Traka. Bon, non, dezòd, papa. Men misye pa lekòl. Ah, ou konnen m pa twò dezòd. Dakò. Repoze w. 3 fwa pa jou. Byen repoze w. Ou tande? Kite medam yo an repo. Li di wi bòs la. N ap bezwen enèji a byento. Kwè sa m panse a. Ah, ou pa ta believe that? Yo pale w dezòd vre papa. Ou pa ta kwè sa. Ok. Woy! Kenbe m! Ah, Kosta kravat, machinalman, vizyonè, PDG, dòmi ta, revèy matinalman. Chanèl sa rele Yen Makin, li la pou l pote tout enfòmasyon k ap pase nèt nan Edjimay lan pou nou. Kidonk ou menm ki nouvo sou chanèl sa, mwen konseye w abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an. Prezans mwen la nan videyo sa jodi a jis pou m vin esplike nou ki kapasite entèlijan ke nèg sa genyen pou l vrèman adopte li ansanm avèk pèp li an, ansanm avèk twoup li an ki rele Chinwa. Epi tou ki estrateji ki li adopte jis pou l anonse kijan albòm ni an pral soti nan fen videyo a. Kidonk ou menm ki anvi konnen, se rete jis nan fen videyo a mon ami pou kapab konnen plis detay. San fè twòp pale anpil, ann pase ansanm avèk videyo a. Li anonse albòm ni an sou yon track ki rele CEO. Ok, jis yon kesyon, lè nou fin tande track sa, ki ide ke nou gen de li? W ap reflechi, mesye a te deja ap bay tèt li pote non King, e li pwouve l s on King vre, e li moutre ke l s on King vre. M konnen ke anpil Chinwa ap dakò ansanm avè m, men m kapab di se yon reyalite ke li ye. Pou fason ki li konpòte l nan Edjimay lan nan moman la, epi pou fason li chita sou track yo, se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè. Anfèt, mwen vrèman felisite Wendy King pou travay sa ke li ap fè a la. Mwen konnen gen anpil moun ki p ap dakò ansanm avè m, men sèl sa ke m ap di, lè lè Wendy an rive fòk nou asepte l, e lè yon lòt moun ap domine tou fòk nou asepte l. O debi videyo a, mwen te di nou ke m ap vin esplike nou ki entèlijans ke nèg sa a genyen pou l vrèman fè enpak sou tout moun nèt ki renmen mizik. Si dlo a pa poze, vizaj ou p ap janm reflete ladan l. Kidonk meyè fason pou pwoteje imaj ou mon ami, se ret trankil. Se egzakteman estrateji sa ke Wendy itilize pou l vrèman manipile anpil moun nan Edjimay lan. W ap wè depi Wendy lage yon bagay, li toujou fè it, li toujou fè ekla. Rezon an trè senp. Because twòp prezans ka fè yo desann valè w. Se sa k fè ke Wendy, li gen yon fason ke li enpoze l nan Edjimay lan ke anpil moun p ap ka konprann. N ap sispann bat kò n lè n reyalize ke nou chak se yon pyon pou m al nan destinasyon m, nou chak se yon wout, nou chak se yon pon. M ap itilize ògèy nou pou m fè n fè kòve. Yo panse yo. M ap itilize ògèy nou pou m fè n fè kòve. Gen anpil moun ki ap poze tèt yo kesyon avèk kiyès ke Wendy King ap pale nan videyo sa a menm. N ap sonje yon lè ke Wendy King te di ke li p ap fè kras entèvyou ansanm avèk kras moun, e li pwouve sa nan videyo sa kote ke nan fen videyo a n ap wè se a 3 ke li chwazi fè entèvyou pou just esplike kòman ke albòm ni an ap chita. Li pa deside fè entèvyou ansanm avèk kras moun, kidonk se li menm ki medya tèt li, se li menm ki atis lan tou. Se jis pou blage. Nou konnen misyon m deja se pou m fè nou enjoy tout sa k ap pase nèt nan Edjimay lan. Kidonk m pral fè nou enjoy yon ti videyo kote ke nan videyo a Wendy King te di konsa ke medya 1000 goud e te gen yon diskisyon sou entènèt la, kidonk m pral fè nou enjoy li. E pa bliye abòne non. Konbyen moun ki te avè w oubyen ki wewe, Wendy li pa ale nan bagay medya 1000 goud lan. Non, e Wendy pa ka frekan konsa. Fò misye ta gen, fò Wendy ta gen gwo mòpyon nan mouda l pou l ta pale avè w. Oh, so li pa frekan pou l di Guy Wewe sa, but li frekan pou l ta di w sa. Bon, ou janm wè m ap kriye pou entèvyou? Ou wè m sanble Guy Wewe oubyen Carel, nèg yo k ap kriye pou entèvyou? Ou janm konn wè m ap kriye? Tande, èske w janm wè m ap kriye dèyè entèvyou? Dakò, ou byen fèt. Non, yon kesyon. Èske w janm tande m ap kriye pou entèvyou? Oubyen lè w ap fè entèvyou lè l vle? Nòmalman, wi, ou fè entèvyou lè w vle. M pa janm wè kote moun di w ap kriye pou entèvyou. Avèk moun mwen vle. Nèg yo se ka ret an kachèt. Wendy, Wendy di pou entèvyou. Guy Wewe ti kriye pou entèvyou, brother. Ah. Dakò. E frè m misye, e frè m Guy Wewe, nou konn sa. Depi yon nèg, tout bagay se entèvyou pou dis pou dat, nèg la gen dwa vekse w. But, mwen, fen de, Roody soti album li frape ni Guy Wewe ni ou menm, men Wendy lage yon bagay la, li frape youn nan nou. Kòm nou pa vle aksepte, Guy Wewe di e pa M ap repete w, Wendy pa m ap repete w sa ankò. Nenpòt lè w wè Wendy, oubyen w gen chans mande Wendy, se ka pèmèt pale de mwen. Wendy pa sou moun menm jan avèk Roody Roodboy non. Kòman pou nèg la, kòman sou moun Mwen di w Wendy pa sou moun menm jan avèk Roody Roodboy. So Roody Roodboy sou moun. Roody Roodboy te bezwen ti buzz pou mizik li mache. Li site non m. M panse l, m kwè l, m di l, m fè l, m montre l. Bon, egzakteman se sa ke m te pote nan videyo sa pou nou. Anfèt, m te vrèman happy pou m te pote ti videyo sa pou nou konsènan de Wendy King ki vrèman ap fè anpil aktyalite sou rezo a la. Ou menm ki te renmen kontni sa mon ami, se abòne aktive ti klòch notifikasyon an paske se jan de videyo sa nou toujou pote sou chanèl la. N ap kwaze pou yon lòt videyo, ke Bondye beni w.